Baton nou te bay gason. Baton nou bay gason pi di ke yon kalòt. Ki baton li la? Baton nou bay gason an pi di. Ki baton li ye? E pa vyolans m ap preche non. Ou vle m elabore pou ou? Elabore. Baton fanm yo pi di. Ki baton li ye la? Yon fanm fè 5 pitit pou yon nèg k ap viv nan kay avè l. Epi lè y al fè ADN, yo jwenn premye pitit la se pou monkonpè a. Dezyèm pitit la se pou bon zanmi ki te konn antre vin manje ak papa a chak jou sou tab. Fòk nèg sa leve bonè pou l pa tire yon baton, pou l pa bay yon kalòt. Fanm mechan. K imajine w yon timoun k ap rele m papa. De bebe, écoute, écoute, wè la djab mwen anvi moute. Imajine w, ou gon timoun de bebe, de bebe. Nan vyolans konjigal yo pa janm wè mechanste pa fanm yo. Imajine w de bebe, la m serye, ban m fon ti serye. Ou konnen m renmen fè ti komedyen m tou. Imajine w, yon fanm, mwen gon pitit avè w. Pitit la ap rele m, bonswa papa, bonjou papa. M ap redi nan dechètri. Dimi Danje rele m manje fatra. Dimi Danje di m tout bagay. Nan kòb fatra sa m ap okipe pitit mwen. Epi 15, 20 tan pli ta, swa m bezwen fè yon bagay pou pitit mwen yo mande m ADN, lè m al fè ADN, pitit pa pou mwen. Lè m al mennen ti ankèt mwen, bon zanmi m konn mennen vin manje avè m nan se li ki te toujou ap konyen madanm mwen nan kay la.